Pou tout konpatriyòt nan depatman Lwès, Delegasyon depatmantal Lwès, DDO, nan sousi pou pwoteje tout konpatriyòt yo k ap soti nan Sendomeng, mande konpatriyòt sa yo pou pase nan yon komisarya oubyen yon sou-komisarya pou fè deklarasyon yo pou fè deklarasyon yo e egzije responsab enstans sa yo delivre yo yon dokiman ki kapab ede yo pou antre san twòp difikilte nan depatman Lwès la. Li pwofite mande tout moun k ap soti nan tout depatman, Latibonit an patikilye, pou yo asire yo ke yo genyen yon dokiman ki pou idantifye yo. Nan menm nòt sa, delegasyon an mande tout jèn ki pa gen pyès, pase nan biwo doleyans delegasyon an nan Kanapevè pou ede yo jwenn pyès idantifikasyon yo. Nimewo telefòn yo kapab rele a si yo bezwen, se 40 56 83 83. 40 56 83 83. Sa, ou a Kanapevè, w a yon gwo risk wi. Nòt sa pote dat 7 oktòb 2024 ak sinyati delege depatmantal Lwès la, Pierre Garry Bernadotte.